Bonjou tout moun, byenvini nan aktyalite foutbòl. Gwo nouvèl pou foutbòl ayisyen an, Martin Expérience pa jwè AS Nancy ankò. Kontra lateral goch grenadye yo rive nan bout li epi li pap renouvle. Nou sonje avan mondyal la, Martin Expérience pat konn antre nan gwoup Nancy a menm lè li pat blese. Men, pandan mondyal la, li fè tout moun chanje lide. Li te pami pi bon jwè Ayiti yo nan mondyal sa a kont Ekòs, Brezil avèk Mawòk, menm lè grenadye yo pa t rive pran yon grenn pwen. Se pa pou san rezon AS Nancy remèsye grenadye a piblikman. Martin te ede klèb la monte nan Lig 2, epi li te patisipe nan misyon pou kenbe ekip sa a rete nan dezyèm divizyon an. Pou kounya, li vin yon jwè lib sou mache transfè a, aprè gwo pèfòmans li nan Koup dimond 2026 la, anpil moun kwè yon pi gwo klèb ka vin frape pòt li. Dosye sa a merite pou n swiv li de prè epi pou n pote enfòmasyon pou ou nenpòt lè li tonbe. Ki ekip ki kapab kanpe Lafrans nan mondyal sa a? Se kesyon anpil moun ap poze aprè Ble yo fin kraze Laswèd 3 gòl a 0 nan sèzyèm de final la. Atak Didier Deschamps an kontinye fè ravaj. Mbappé make 2 gòl ankò, Olise delivre 2 pas desiziv, pandan Barcola kontinye ap montre yon nivo ekstraòdinè nan mondyal sa a. Menm sa ki pa fè gòl yo kontinye ap kreye anpil danje. Laprès espanyòl, italyen avèk anpil ansyen jwè deja mete Lafrans pami pi gwo favori pou leve koup la. Zlatan Ibrahimovic menm di li pa wè okenn feblès nan ekip sa a, epi li rele Lafrans patwon mondyal la. Yon mesaj klè pou tout lòt seleksyon yo. Si ou vle retire Lafrans nan mondyal sa a, ou pral oblije fè yon match pafè. An palan de Lafrans, Lamine Yamal voye gwo mesaj pou yo. Jèn vedèt espanyòl la deklare li pa pè okenn ekip. Daprè li menm, Lafrans pa pi fò pase Espay. Li raple tout moun Lafrans pa bat Espay depi nan Euro 2024 la. Epi li kwè pa gen okenn seleksyon ki pi fò pase seleksyon espanyòl la. Malgre li poko nan pi bon fòm li aprè blesi li te pran avan mondyal la, Yamal di li santi li prèske retounen nan nivo nòmal li. Pou kounya, tout moun pral swiv sèzyèm de final antre Espay e Otrich la pou yo wè èske Yamal pral fè deklarasyon li yo pale sou teren an. Yon lòt seleksyonè ankò tonbe pandan mondyal 2026 sa a. Aprè eliminasyon Peyiba devan Mawòk, Ronald Koeman anonse li demisyone. Oranj yo te gen objektif pou yo rive omwen nan demi final, men yo tonbe depi nan sèzyèm de final. Malgre yo te mennen nan match la, Mawòk rive egalize nan dènye minit yo avan li elimine yo nan seyans de tir au but. Koeman pran responsablite echèk la mete sou do l, li menm fè konnen li ka mete fen nan karyè antrenè li pou li konsantre l plis sou fanmi l, spesyalman madanm li ki ap soufri avèk yon maladi. Pou kounya, federasyon olandè a deja ap chèche yon nouvo seleksyonè. Erling Haaland pa kache verite a avan match Brezil la. Malgre li deja make 5 gòl nan mondyal la, Haaland pa fè grandizè. Aprè Nòvèj elimine Kòt Divwa 2 gòl a 1, yo pral rankontre Brezil nan uityèm de final la, Haaland rekonèt Brezil rete youn nan pi gwo favori yo. Li di tout peyi Nòvèj ap reve, men li konnen bat Seleçao a pap fasil ditou. Yon gwo chòk k ap tann nou ant youn nan pi gwo atakan nan mondyal sa a avèk seleksyon ki gen 5 etwal sou mayo l la. Koup di Mond 2026 la kontinye ap kraze rekò sou rekò. Yo kontinye ap ekri listwa. FIFA anonse plis pase 5 milyon moun deja antre nan stad yo depi konpetisyon an kòmanse. Se premye fwa nan listwa yon mondyal rive nan chif sa. Pi gwo rekò a avan te fèt Ozetazini an 1994, avèk anviwon 3,5 milyon spektatè. Sa montre klèman Mondyal 2026 la tounen youn nan pi gwo siksè FIFA janm òganize. Gianni Infantino, prezidan FIFA a, menm anonse yo prevwa pou yo rive atenn chif 7 milyon moun. Yon lòt gwo non ankò ki kite ban yon seleksyon pandan mondyal sa a. Marcelo Bielsa anonse li pap kontinye avèk Irigwe aprè eliminasyon ekip la depi nan faz de poul la. Antrenè ajanten an pran tout responsablite a pou li menm tou, men li fè konnen menm si li te pran lòt desizyon, li pa kwè ke rezilta a t ap diferan. Aprè anpil kritik pandan tout konpetisyon an, Bielsa deside vire paj la, yon nouvo epòk pral kòmanse pou Celeste yo. Move nouvèl pou Ferland Mendy. Defansè Real Madrid la pral parèt devan tribinal an Espay aprè youn nan chyen li yo te atake yon jèn adolesan 17 lane. Daprè ankèt la, baryè lakay jwè a te rete ouvè, se sa ki te pèmèt chyen yo sòti. Plenyan an mande 6 mwa prizon fèm kont entènasyonal fransè a avèk yon gwo amand. Pou kounya, Ferland Mendy poko sòti okenn deklarasyon ofisyèl sou dosye sa. Barcelone te reve Harry Kane, men repons kapitèn anglè a klè, li pa enterese pou l kite Bayern Munich. Daprè medya anglè yo, Kane fè konnen li kontan vi l ap viv ann Almay la epi li vle kontinye pwojè li avèk Bayern Munich. Barcelone ap chèche ranplasan Lewandowski, men dosye Harry Kane nan sanble deja fèmen pou yo. UEFA pase gwo kout raso sou plizyè klèb ann Ewòp. Chelsea, Newcastle, Aston Villa, Nottingham Forest ansanm avèk lòt ekip ankò resevwa gwo amann poutèt yo pa respekte règ finansye yo. Aston Villa se ekip ki pran pi gwo kou a ak plis pase 22 milyon ewo amand. Newcastle resevwa yon amand 10 milyon ewo, pandan Chelsea li menm pral oblije peye 3 milyon ewo. Gen kèk nan klèb sa yo ki ka menm jwenn restriksyon pou yo enskri nouvo jwè nan konpetisyon UEFA yo si yo pa mete règ finansye yo an òd. Se tout sa n te genyen kòm aktyalite foutbòl pou maten an. Pa bliye kite yon like, di sa w panse nan kòmantè yo. Rete konekte avèk Footbology pou tout enfòmasyon foutbòl a tan reyèl.